Mwen gen yon tèt sa. Men non, m sot panse si m mete w deyò. Tèt chaje sè. Bon, m ouvè pou ou, sòti. Sòti. Enben, m ap degaje, m ap vin kote w tande madanm. Dakò sè. Tèt chaje. Vakabon sa yo, mwen menm, nenpòt fanm Bèto genyen an l ap jwenn avè l. M pa bezwen konnen si se te fanmi m, si se te zanmi m, sa l te ye a. Nenpòt fanm Bèto genyen mwen menm m ap jwenn avè l. M ap di w anyen. M te fin regle afè m apre sa, m a regle. Kounye a la ou pa bezwen di m ou pral ale. M pral ale, ou konnen m pa ka rete. Mwen m pral kòmanse chagren nan kay la la. Lè rete, lè fini ankò tou. Sèlman, sa ki fè m byen paske ou konnen Tania vin jwenn nou. Stacy vin jwenn nou. An pa gen pwoblèm cheri, se nou l genyen, l pa gen lòt moun. Wi, paske ou konnen manman deja, wi. Akoz li ale la mwen menm m pa ka rete, ou konnen fanmi l an ba l pwoblèm, fò m ba kò m ansanm avè l. Ou pa konprann? Li menm m ap kite l kòm konpanyen pou anndan an. Lè w bezwen distrè w fè ti blag, w ap fè ti blag ansanm avè l. Bon, lè w ap di sa la, gade n ap wè la li rete anndan. Pi bèl kalkile l ap kalkile. L ap kalkile anpil. Menm si se sa fè lè m ap pale w, lè m ap pale w konn se pou mal, fò w pran tèt ou. Ou pa konprann? Enben rele l, kwè se pou Steph! Stacy! Vini non madanm. Kounye a anndan w kouche la w ap panse avèk lòbèy ki rele Bèto a? Si w ap fann dan w kite nou pou kont nou, vin distrè w avè nou non manman. Chita non cheri. Mèsi wi ma. Pa gen pwoblèm pitit fi m. La fè m mal. N ap byen pase la wi. Kòm nou te konnen. Ou pa bezwen panse, kòm se lakay ou ye, ou pa konprann, viv tankou se lakay ou avèk Anisha se de sè nou ye, m ap kite nou de anndan kay la, Anisha p ap chagren, ni ou menm tou p ap chagren. Lè ke ou ta panse Anisha la ansanm avè w, l ap etire estrès nan tèt ou, mwen menm m pral ale pou m ka ede nou nan kay la, pou m ka bakòp nou. Tande? Ou pa bezwen panse. Non. M pa panse non mwen. Humm. Pa okipe vakabon ki rele Bertho sa fè m toujou pale nou lè nap pran moun. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm cheri pa gen pwoblèm. Mèsi. Ebyen se si ou poko ka bwè si ou poko ka bwè kleren wap bwè ji pito. Ji an bon. Se yon ji wap bat ansanm. Wap bwè avè? Mezanmi tifi a rete li fini yon sèl kou. Manmi m te konn pale l tou wi, e pa sèl ou non. Ah ebyen lè nou wè paske lè nou jèn konsa lè yap pale nou, nou toujou konnen granmoun se vle l pa Manmi m ta vle w vle fè w yon bagay pou wè Stacy, bon wè. Lè l potko gen vant, fanm k ap danse nan tout lari, nan tout disko wi. Kounye a m ta renmen wè Stacy k ap danse avèk vant. Enben se sa ou di. Stacy ban m yon ti mizik pou mwen sou vant. Sa pa gon lòt kote. Ou sonje lè nou t al pou ti plezi nan disko anba a jan nou te kraze l. Enben ba nou mizik nou pa ka rete frèt la non. Enben Stacy ban m al ba w ti mizik paske ou ka bouke panse sèm. Pase bagay yo pa rete sèlman sèlman chita nan panse radote epi panse a tèt yo pa ka. Bebe ap byen kontan. Mwen fò nou fè kèm kontan pou mwen lè nou vin jwenn mwen. Bay la, bay la. Bay la medam mwen. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, Yeah. Men kote w ye kounye a. Yeah. manman, m santi chalè. Ey, manman, ey, bon, w ap di sa, Stacy. Jan m ap gad manman, m ap byen bay la la. Pa di m li pa gon mennaj lòt bò a non. Mennaj, granmoun ki renmen se pa nan mennaj. Kiyès moun sa a? Marvens. Antre non. Bonswa, bonswa nan kay la. Bonswa. Bonswa manmi. Bonswa. Oh, gwo vant. Sa k cho? Anfòm la. Chita non cheri. Eskize m wi. Ti Mia. Ah. Kijan w ye la cheri? Mwen menm Marvens wi. Mwen sezi m sezi m wè l wi. Mwen sezi, poukisa w sezi la man? M sezi m wè w mwen m panse ou pa t ap vini la. Oh non man, m p ap janm fè erè sa. Ou pa janm fè erè sa? Non, m p ap fè erè sa. E poukisa w la? Sa w di la poukisa m la? M vin wè w avèk tout manmi m, kòm m pa vin la cheri. M di w sa? E pou di poukisa m la? Ou bèl wi. Mèsi. Mwen zanmi w lan fin gwòs Stacy lage Stacy. Kounya se sa w bezwen? Ah, sa m bezwen fè tou? Kouman sa m bezwen fè tou a? Cheri gen bagay ou pa di. Devan manmi w la, gen bagay. Marvens pa fou. Gwo vant. Nan peyi m li ta prale manman. Marvens se bon timoun li ye. Li pa prale lakay granmoun pou l vin desann pantalon l pou l ale pa vre. Manman, e menm toujou pale w, nenpòt moun k ap pale avè w vin ansanm avè l la. Wè m oblije pou Stacy met lakay mwen. Bèto pa mòde w menm? Non. Bon l kwaze avèk Bèto nan restoran avèk fanm ni. Mwen menm m ta renmen wè fanm sa Marvens pou m mache sou. Ebyen epa epa non fi a pa gen anyen pou l wè. Bon mwen m gon bagay map. Manman m pa gen anyen avèk fi a non manman men map mete Bèto nan lòd kèlkeswa kote m kwaze avèk Bèto map klase l byen klase pou m di l apre sa l fin fè a la mwen menm kòm Stacy se te zanmi m li ye m te di Stacy map la pou li ni nan bon ni nan manman map mache sou yo. E sa poko ap fini non manman. Mesye yo, gen anpil ki reflechi, gen anpil ki pa reflechi. Se sa fè wè mwen menm, m te konn ap fè jalou pou ou, ou konn se vle m pa t vle wè w. Se sa k rive Stacy a m pa t vle pou l rive w. Chak lè w ap di manmi bagay kilè pou m renmen, kilè pou m renmen, mwen m te toujou di w Anisha poze w. Piga w kouri al renmen paske w pa konnen mesye yo ki jan de moun yo ye. Dayè ou vin avè Marvens la, m pa rete kwè Marvens ap fè menm bagay Bertho ap fè la paske wè mwen menm, gade, m ap leve bonè pou pitit fi m, paske m redi anpil pou pitit fi m. M redi anpil, m ap leve bonè, paske m pa ta renmen. W ap wè avè nou? Eskize m manmi, ou ka ban m yon minit paske m pral fè yon apèl deyò la, m pral rele yon moun. Enben ale monchè. Eskize m wi. Pa gen pwoblèm. Ou pral rele medam yo? Ou va medam yo. Banm fè apèl la. Gad mesye, mwen la. M te nan bia la. Pandan m fin yo konsa la, bon, m ap pral ap fè bia sa la. Bon, m rele zanmi m yo, pou nèg yo ka vini. Petèt sa telefòn ap sone mesye. Yo frè a gen la menn. A monchè mwen monchè wè kiyès monchè. Ou nan baz menn. Monchè Bèto banm di bagay ou konn sa wap fè la menn. Kèt gwo pwoblèm menn. Ou pa konn kay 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 Anisha a menn. Ok banm di bagay menn. Chache dè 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 Robert menn fè misye vin avèw nan kay Anisha. Kounya map tann mesye. Kounya kounya la menn. Pase m gon bagay m pral fè la mesye. Bagay m te di nou m pral fè a. Fè sa dja mesye fò nou la. Ebyen map tann ou kounya wè menm kanpe deyò la map tann ou baz. Vin kounya kounya frèm. Yeah pa gen danje baz map tann ou. Ok. Pandan m jwenn jwenn ba yo la map tou achte ba yo la se fanm fanm sa. Se ba sa byen la. Map kanpe la ret tann ret tann ret tann nèg yo lè yo vini la pou n antre ansanm. Ale devan. Men nou sot pale avè yo? Yon bagay trè trè enpòtan la cheri. Yon bagay trè enpòtan. Men di m non, sa ou tounen la? Kòman sa ye kay kouzin ou an, cheri? Oh. M ta byen renmen konn kouzin ou an tou mwen menm. M antre! Oh, cheri, kay fanmi mwen. Kay fanmi madanm mwen m ap antre. Kiyès sa? Mwen menm. Antre non. Talè manman. Genlè e gen Tina tout bon. Al gade pou mwen. Cheri. Kouz, kòman w ye la? Ebyen. Ak gen, ak gen frè, wi non. Chita. Yo, ak gen frè. Chita non. Yo, fè deyò menn, sa w fè? Antre monchè. Li wont. Sa l gen? Gen monchè. Sa w gen menn, bon pran nou non papa. Ah yo, ou envite m nou afò men nou pat ka di m se lòt ap envite m. Non frè, relax. Non ou konnen mwen m te vin piti menn. Pa gen anyen m ap fè pou m pa envite moun. Trankil frè, a gen menn. Alèz monchè. Ko bon. Tann mwen. E sa l gen l ap gade m konsa? Oh, ey, madanm, fè respè. Sa w gen w ap gade m konsa? Frè, fè respè. Sa m te fè w nan restoran li pa t ase? Fè respè. M ap fout ou yon non. Frè, wè kounya la, e ou m ap jere la kounya mesye. Nou vin, m rele nou mesye. Mesye, Bèto. Alèz monchè, alèz. Madanm, m p ap chita, m ka kanpe baz. Lè ou te envite m nan afè w. Ou te envite m nan afè w. So, si w ka fè bagay la pou fè m ale, di m ale. M ap fè l monchè, men ou konnen bagay ou poko ka fè l konsa, fò w chita monchè. Alèz monchè frè, ou byen fè l la Kite nou, kite moun nan ale, n ap gade l konsa, oh oh. Mesye sa w move konsa, demare men nou. Pa gen anyen non. Yo, trankil, trankil frè, relax. Gen chita, e pa m pa janm wè w. Epi madanm ou gwo frè m wi, fon ti avanse. Oh! Yo, e manman m wi! Yo, a e manman mennaj wi menn, atansyon. Oh, manman mennaj ou, manman mennaj ou m pa bezwen konnen non. Se yo, de lontan se yo. An matant ou se! Oh, eskize m wi matant. Non, ou pa t di m se matant ou non. Getchina, Ou fè m sezi wi. Eskize wi, avan ke m pale. Mwen wè la. Mennaj mwen. Kisa? Mennaj mwen. E kwè m te di w depi w avèk yon moun fè m konnen. Bon, e pa konnen w konnen la. Eskize wi. Ou ka vin ba nou silvouplè? Zanmi w? Non, jis m pa bezwen zanmi ansanm avè w. Jis yon bagay m ap di w sèlman. Mesye m talè. Ale nou. Kòm ou te rele m men mwen. Kòm ou men ou a. Ban m di w yon bagay. Kòm m tande mo w toujou ap pran pòz brigan, ou wè brigan pou brigan, mwen k brigan. Fanm Pòtoprens pa konn jwe ak gason. Kòm m wè se avèk kouzin mwen ou pran zanmi mwen, ou fin gwòs li, ou lage l nan lari a, manman l mete l deyò, mwen riziye m, mwen pran l, mwen mete l lakay mwen, epi ou pran kouzin mwen ankò pou vin gwòs li ankò. An kouzin ou sa. Tonnè kraze m Bèto, sou fyèl mwen w ap pase pou pran fanm sa. Mwen menm pito rann lavi w vizib. Pa de nen nèg la. Hey, ou bezwen m fra, ou bezwen m frape men nan figi w? Lakay ou a ban m di w, m ka fè, m ka fè. Ey, desann non tande baz. Pa fè sa la tande baz. Ey, si se Marvens ki te mennen m la madanm. Oh oh! Hey! Enben Bèto bat mwen non. Ey. Bèto. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Tande m, pale, tande m byen. Ou poko tande pale de Bèto? Men l ap fè m ri. Ey, kòm se Marvens ki te mennen m la, m pral pale l pou ou, apre sa wè m ka fè tèt ou baz, wè ni zanmi w lan ki te bezwen vin ban m kout pitit nan fwote afè nou, nou bezwen kak, nou bezwen kaka m, wè, ban m di w yon bagay, wè, wè mwen menm w ap gade la, ban m di w, wè lè jou leve men nan figi m ankò madanm, wè, m pa bezwen pale, wè kòm se mwen w te wè la, m ka soti, wè, ban m di w. Ban m di w yon bagay, wè. Kisa k genyen? Wè jan w vle a, m ap fè l avè w. W ap fè l avè m? M ap plota tèt ou. M ap tann ou tou. Ferry. Yo, mwen m lage men. Ou lage? Ou ka lage monchè, bon sa fè a. Yo, madanm ou twò frekan papa. Non monchè, yo, ban m di w, madanm mwen frekan se vre men, ban m di w men se mwen ki lolo men, non bagay m ap fè monchè. A pa pale avè m monchè, pa nan gad lòt moun monchè men, ou konnen, a monchè, fon avè m, chita avan, ou ka ale men. Yo, wè, ban m di w, m te vin nan. Ou te di m w ap fè yon bagay m vini. Si w pa ka fè sa w ap fè a, di m ale. Pase m ap fè bagay la. M pral regle a madanm mwen la. Enben, mwen bagay la m t ap fè li menn. Se ou menm avèk tout madanm mwen ki t al pale fè m poko fè l. Chita monchè, trankil. Poze w trankil frè. Bon m pran chèz m chita. Bebe mwen chita la cheri. Cheri m pap chita la. Non bebe chita la cheri. Ayayay. Cheri an chita la. E poukisa ou tout zanmi w yo reyini jodi a la? Frè, ou konnen mesye, nou leve depi nou tou piti mesye. E kòm talè ou konnen kanmenm sa se manman madanm mwen baz. Sa se kouzin madanm mwen baz. Manman madanm ou? Manman madanm mwen. Ou sezi? Sezi wi m sezi. Manman kay. Se mwen ou sote. Ah non m pa sote. Ban m di w wè, m jis sezi paske l di m se ou se matant. Mwen se matant li. Yeah, paske m wè M kwè w sanble avè l vre cheri. Wè si w pat matant li, machè ou tap jwenn avè m la baz paske cheri banm di w ou konn kijan m ye pa gade m mal. Non m wè w move sa pa sou Non so nou envite m nan yon bagay ki pa pou mwen ok. M konnen mwen menm. Cheri manmi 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 manmi. Depi fi sa depi fi sa la so pa envite m nan afè nou. Ou konnen mwen menm, mwen pap viv isi, mwen pa konprann sa kap fèt la paske m wè w move, ou prèt pou eklate paske pandan w vini la pi m wè bagay kap fèt m pa konprann, ou pa konprann, m pa konprann, mwen menm m pap viv isi. Manman, pa nan pale anpil, manman, manman, please, ou pa bezwen pale manmi. Getchina se fanmi nou li ye. Si gon rezon pou nou fè wè, se ak Getchina pou nou fè wè. Ok? An nou kite sijè sa la, sak pou fèt la, nou pa konnen kisa kap fèt la, kisa ki mennen yo la, nap mande ok. Banm di w, Marvens, e pa non pa ou te envite, fè sa kap fèt la e pa diskisyon pou e pou mwen pou m al lakay mwen ok pase lè m prèske rive. Yeah frè, ou konnen monchè, yo, ou nève twòp wi menn. Misye renmen nève, misye renmen fè pale menn. Bon antouka, yo, kòm ou konnen, mwen avèk Anisha te ansanm, manmi an te konnen, kouzin li konnen, plis zanmi l konnen, patnè m ankò konnen. Bon, men, m vle fè yon sipriz jodi a cheri. Chak jou wi, chak jou se sipriz wi. Men gon pwomès m te fè w cheri, men jodi a m vle akonpli l. B. Veux-tu m'épouser, princesse? Wi. Chéri. Bravo. Non. Yo frè, trankil la. E sa mwen yo wo kale. Wo kale. Mwen menm pa m nan tou m pral met bag nan men l, ou konprann? Bon cheri, ou pa bezwen enkyete w pou sa non. Ou pa enkyete w pou sa. Lòt semèn nan mwen m ap ba w bag tou wi. Ah, ou konnen mwen renmen w. Se pa de bag. Beto, m bezwen w wi. Ou bezwen m de kisa? M bezwen pou nou pale. Nan kisa Beto pran la? Gade zen mezanmi. Sa w konte fè? Eey bon Beto mele. Ooh pale anpil sa twòp pou mwen. Kòm se bay la fini sa l tap fè a fini so nou prale. Mwen fout di ede m pale a matant mwen. Bon ou mèt pale avèk matant ou mwen m al. Yo. Yo, sa gen. Yo, m lage paske m te di w m gon bagay m pral regle enpòtan enpòtan. Yeah, m konnen yo men jere a yo menm. Mwen m ale. Anpil love, respè. Yo, baz. Patnè pa m, felisitasyon papa. Chè, anpil respè baz. Beto! Beto wi! Ah! Konsa! Beto! Mwen ka fout yon sabò. Oh! Ou toujou m fout l on sabò cheri. Nan restoran, lè m te wè l avèk a sa. E pa de dezòd mwen k pase prezans mwen la. Ti eleman an vini l ap gade m anba pou moute, tankou l vle frenk mwen on kalòt. Hum! Getchina koz. Sa m koz la? Getchina sa w vle? Ou vle toujou kontinye avèk Bèto pou l ap derespekte fanmi nou? Si jodi a l ap fè manman m sa, demen si Dye vle papa w ak kalòt l ap pran l deja papa w deja se yon moun ki gen gwo san deja. Se yon fanmi de Dye li l ap ye la. M pa konnen, m pa konnen tout sa ki pase la. Waw, m pa ka panse, tèt mwen pa la, m pa ka di, m pa ka, m poko ka deside si m ap kite a Bèto osnon si m ap rete avè l, m pa ka deside. E ou pa t rekonèt Bèto? Ki kote w kote w rankontre avè l? Hum? A yon lè, lè m t ap soti la. A bon, nèg sa pa t ap kontre avè l lòt kote ke nan lari, Jack. M pa ka nan pale anpil avèk timoun. Kòm ou wè tout sa k pase deja, m ta swete pou ta kite avèk eleman sa. Ou wè kòman l ap gade m la? L ap gade m tankou l vle bat mwen. Manman! Li pa respekte fanmi. Manman! M ap panse sa, m ap panse sa. W ap panse sa? M pa ta, m pa renmen chwa sa pou w tande. Ok manman, lè se sa, Getchina granmoun nan moman la, Getchina gentan depase 18 an, Getchina pa ka nan granmoun men lè gon pwoblèm. Ok manman, dja kounya mwen menm avèk Marvens pral. Wa, ou menm ou gentan fè kò deja, li menm li poko. Manman cheri. Li poko, fò w pale ansanm avè l, paske Manman, jan m wè kote Getchina antre a la, si l pa sòti se li k ap wè l. Jan m wè l bagay Beto ap gwòs li, Beto ap bat li. Ou wè, ou wè, ou wè kisa l fè ti E m pa kache di w sa, wè menm ko se kouzin mwen Getchina. Wè m jire, si w wè si w pa kite ak Beto, m ap rache men di sa k nan tèt. Ah, sa w vle m fè? Sa m vle fè, m vle w kite l. Men sa l fè lòt, men sa l fè youn. Fè w egzanp nan devan jou la. Men sa l fè Stacy. Kounye a lè l fè Stacy sa, kounye a se ou l pral rann sèvis la tande. M pale w. Konn sa k pase? M pa ka nan pale anpil. Ou wè depi w rele m nan telefòn, se tou di m relasyon sa pou m bay li. E that's it. Konn sa m di w la? Bon, m pa ka di w anyen, men m ap panse sa. Ok. M ta swete sa. Manmi, m pral soti. Enben, ok. Peace. Mwen menm mwen tou m pral soti, m pral achte Ay, m pral nan bay makèt la. Bòn vi a de. Mèsi. Gwo vant. Stacy, nou Ou sispann rele m gwo vant. Nou prale, nou pral pase yon ti tan bò plaj. Oh, bagay malè. Ou pap ka ale avè nou. Pase vant ou pap konn tou mache. Manman, nou pral soti. M pral chanje m pou m soti. Men felisitasyon. Mèsi. Nou kontan. Bon, kòm n ap soti, m ap tou ale tou wi mwen. M pa fè anyen la. M te kontan wè w wi Ketchina. Mwen ale matant. Men ok pitit fi m. Salye M ta swete ke lè w rele m nan pou ban m bon nouvèl. Ya. Rele m wi m bezwen m pale avè w tande. Dakò cheri. Ok. Manman, mwen chanje m pral soti. Men ok cheri. Sa w fè, ou pral soti? Non m ap soti, m prale nan makèt la m pral achte yon bagay. Stacy an nou tou. Ou pral kouche? Ooh, m bezwen benyen. Non, men m pral ouvè bal la pou ou, pou w ka rantre. Mwen menm la, m ap tann ou cheri. Dakò cheri, m ap vini. Ayayay, manmi. Pitit gason m, m felisite w anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil cheri. M pa t panse sa pou ou. Ouf. M kontan sa. Men kanmenm manmi, m te vin la, m te fè w pwomès, men pwomès la fò m la. E Bondye fè lè w vini an, m pa t gade w anba pou monte. Si m te gade w anba monte, m t ap wont. M felisite w anpil. Kounye a m konnen pitit mwen an nan men yon moun, li gen yon moun, menm si m lòt bò a tèt mwen frèt. M konnen m kite l nan men yon moun, li gen yon moun, si l gen yon pwoblèm ki ka rele m. Wi, tèt frèt, tout bagay nan men m, apre Bondye nan syèl la. Enben ok, ok. Bon, m di w al sòti, Enben ok. Manmi cheri. A la pwochèn. Ok manmi cheri. Ok.